Hi guys! Bonjou, bonswa, byenvini sou chanèl Money Fasil la. Jodi a m fè videyo sa pou moutre w kòman pou fè kòb ak yon nouvo aplikasyon sou telefòn ou. M pral retire 6 dola m fè sou aplikasyon an dirèk pou nou wè. Ann ale, nou pral antre nan sijè prensipal la. M ap ouvri aplikasyon an la pou nou wè. M ap ouvri aplikasyon an. M te gentan fè yon videyo deja pou m moutre nou kòman pou nou fè pren yo. Kounye a la m pral moutre kòman pou nou retire kòb sou aplikasyon an. Jan ke w ap gade a la, lè w klike sou print, w ap gade a la, m pral moutre nou yon bagay. Lè m al sou earn, w ap wè share your opinion, klike sou li. Fason ke w ap gade anlè a la, ou ka wè m fè 3984 pwen. Jodi a m fè tout pwen sa. Se byen fasil, men kesyon yo la, w ap klike sou survey yo epi w ap reponn kesyon ou fè pwen. Jodi a m pral retire kòb m fè sou li. Pou retire kòb la, w ap klike sou print, epi w ap gade la w wè PayPal, yo di m 6 dola, m ap bezwen 13 500 pwen. M gentan genyen nou, m ap klike sou li. Kounya la, m ap klike sou sa ankò. Epi m prale pou m al antre kont PayPal la. Fason ke w ap gade a la, m ap sèlman klike la. Sou li. Avan ke ou ranpli, ou mete kont Gmail ou a, fò w kreye yon kont PayPal avèk kont Gmail la, paske se sou li y ap twouve kòb la pou ou. Se sa k rive m la, m te kreye kont Gmail mwen an, kont mwen ak yon lòt kont Gmail. Yo pa ban m kote pou mwen mete li, bon, sa k fè, m pa ka, m potko ka touche, kounya m al kreye yon kont PayPal avèk Gmail sa. M klike sou li. E m di ok. Jan w ka remake a la, yo di m kòb la ale. Kòb la ale sou kont PayPal mwen. Yo di m kòb la ale sou kont PayPal mwen. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen. Abòne ak chanèl la si w poko fè sa, pou w ka ankouraje travay la. Nou kanpe la, n ap kwaze nan yon lòt videyo.